Bonswa Ayiti, bonswa lemond, bonswa tout fanatik nou yo, tout sipè branche nou yo. Jodi a se tout yon plezi pou nou antre lakay ou atravè smartphone ekran ki nan men w lan pou nou pote tout dènye detay ki gen a wè avèk aktyalite anndan peyi Dayiti. Touswit n ap antre nan sa ki gen a wè avèk aktyalite a, men avan tou n ap di w pa bliye abòne epi pataje enfòmasyon yo, fè zanmi w fanmi w konekte ansanm avèk nou pou yo ka toujou okouran de tout aktyalite anndan peyi Dayiti a. Nou konnen Odeplus Media toujou la pou l pote tout detay yo ba ou. Ebyen, sa k ap domine aktyalite a, nou konnen wikenn ki sot pase a, te gen anpil kout bal ki t ap chante nan Wo Bèlè e Ba Bèlè, ki te menm rive nan Dèlma 2, Dèlma 4, kote gen plizyè moun ki mouri, gen anpil kay ki deja pase anba lafimen nan zòn sila a. Ebyen, jodi lendi a, nou te rann yon vizit sou plas pou nou te pale ak kèk sitwayen o nivo de Dèlma 2, Dèlma 4. Nou pral pèmèt ou viv kòman sa ye, ki temwanyaj ki genyen pa rapò avèk jan sa te ye pandan wikenn nan la, kote ke nou di w te gen anpil, anpil kout bal ki t ap chante nan zòn sila. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Media. Wi, sa m di la pa gen moun ki pa pran bal men talè la yon moun mwen pral wè lopital la wi. Ou gen moun ou ki viktim? Wi, nan pye, pye a kase wi. E wè m pral wè 100 fwontyè taba la wi. Men lap soufri la, li pa konn si pye a kase la kase, e lè vle konn li pral konpoze. Kriye lap kriye la. Maten an la m pral wè l a midi an la m pral wè l. Moun pa janm dòmi, ti bebe nan men nou nan lari, nou kou nou sou adoken la, nou di sali, nou kouche e nou panse se nou gen kay. Nou gen kay pou nou dòmi e yo di nèg bèlè yo di yo pa janm gen zam. E yap tire moun konsa. Gade jan plizyè moun pran bal la. Kijan? Epi yap di e nèg Dèlma 2 ki gen zam. Epi tou ki a kisa yap tire moun la? Gade pi gade jan pye ti eleman an kase elèv lekòl yo pa konpoze. E a kisa e yo di e e e e e e kisa sa yo tire boo! Yo di moun si gade jan pye ti malere a. Men plizyè moun sou waf la lopital sou waf ki pran bal. Nenpòt 3 bal youn soti. E pa menm gen lopital nou pa nou pè mache. E sèl la nou rete. Oh oh Men gade jan men men enposib E pou nèg bèlè yo di men pou nèg bèlè yo men di e e E si w pa nèg bèlè ou pa kèk vòlè vin anlè a E yo di e moun dèlma 2 sesi moun dèlma 2 sela bon manti Y ap pede tire moun oh oh Ti malerèz yo e nan la nan lekòl y ap dòmi nan lari men yèswa gad kote nou kouche sou adoken nou kouche a ti bebe nou pè pou ti. Tou la pat konsa. Nou dòmi lè nou vle, nou antre lè nou vle. Se kounya sitiyasyon vin rèd pou nou. Ou pa, kòm granmoun, ou pa panse sa k te ka dèyè tou sa? Dèyè tout bagay sa yo? Non, m pa konnen. Leswa nou kite kay nou, nou pral dòmi lòt kote. E bay pou n bay nèg yo li, nou pa gen lòt teritwa, e kòmsi nou pa ayisyen, Ayiti pa pou nou, nou pa ka viv lakay nou la menm. Ou wè sa m di nou an mesye? Wap pale de ki nèg sa yo? Eben, nèg bèlè yo la, nèg bèlè yo menm. Nèg bèlè yo, nou pa gen pwoblèm a nèg bèlè, men yo pran bann vòlè la, vin mennen anlè a la menm. On pakèt nèg ki sot nan mawon nan lòt geto, nan chwa lòt geto parèy yo. Kounye a la yo mawon, yo pran yo kounye a konpare yo la. M tande mawozo, mawozo, on pakèt nèg 200 mawozo, 400 mawozo, 600 mawozo. Nèg sa yo vin la, e pa de dezòd nèg yo pa fè la menm. Chak jou nèg yo enpeche moun viv isi a la menm. Presize pou nou, gen wo bèlè, gen ba bèlè. Eben, wo bèlè, lè w pale de wo bèlè, ou pale de anlè tèt ri makajou, ri wouy, ri senkonm anlè. Lè w pale de ba bèlè, ou ka pale de anba, anba ba ri senmaten, avèk ba ri makajou, ba ri timas, ba ri bònfwa. Men, nou menm nou tout nou se gran bèlè nou menm. Lè n di w gran bèlè a, ou pran Lasalin, ou pran Solino, ou pran anlè Fò Nasyonal, ou pran tout platon bèlè a, Dèlma 2, tout se gran bèlè a nou ye. Men, nou pa t gen divizyon nan men antre nou menm. Nèg yo fè yon bagay la, sa yo fè a, nou gentan wè sa l ye. Ya, se politik li ye menm. Piman politik. Sa k fè sa? Paske li enposib pou wè chak lè gen yon fèt ki pral rive nan yon fèt nasyonal li ye, ou wè nèg yo gen mwayen nan men yo, yo posede, yo ba yo kòb pou yo vin tiye moun isi a. Pa gen dyaman isi a, nèg la di e la pou l pran. La pou pran, kote n pral dòmi nou menm? E li pa posib mesye. Si nèg la vle vin pran, vin lakay ou, vin lakay ou. Pòt la ouvè, vin lakay ou, e pa vre? Popilasyon ap jije w. Popilasyon k ap konn si w te konn vòlè, si w te konn nan kidnapin, si w te konn nan fè zak, y ap jije w. Paske nenpòt jan l ye mesye, tout moun dwe viv lakay ou, Ayisyen w nan peyi w. Ou sou teritwa w, e pa vre? Ou pa ka pa viv lakay ou. Men, si w se yon move chen, se y ap aksepte w. Yo p ap aksepte w. Pa gen moun k ap sitire w non la, pou vin se yon moun la pou w ap vin mande ranson. Hein? W w ap vin se yon moun la w vin di 200 000 dola, 100 000 dola, pandan moun nan pa ka gen 20 000 dola ayisyen. W ap mande kòb ameriken. Pa gen moun ka sitire w pou vin kache la non. Isi a pa gen kidnapè la. Lè n grangou la, nou gon pen a ze n manje tout nèg pa kache l nou manje l ansanm wi. Wi. Nou gen labapen an n manje l ansanm wi menn. Pa gen vòlè isi a non. Lè nèg a li menm ou konnen tout popilasyon pral sitire w, pap sitire w non papa. W ap rete kote k vòlè parèy ou yo sitire w la. E sa fè nou pa met baryè la. Men ka met fache kont nou. Wi, n ap oblije, n ap met baryè la. N ap fèmen baryè a depi l fè 10 è. N ap met baryè anba a. Depi e kote vòlè yo vin tiye moun malere malerèz yo mal la, n ap fèmen yo. Leta ap oblije fache kont nou. Paske n ap oblije fèmen vwa piblik la menm. Wi. Li pa posib mesye. Oh oh. Ebyen kèk sitwayen nan zòn nan te lonje dwèt sou leta dirèkteman pou di se paske leta pa pran responsabilite l zòn sila pat konn gen bagay sa ladan, yo siyen plizyè fwa yo siyen pak lapè kote ke yo chita plizyè fwa an 2004, an 2006 pou yo te di ke ri Timas, Ba Bèlè, Wo Bèlè, Dèlma 2 ak Solino pou yo te gen yon lapè ki te fèt anndan peyi a. Kounya la a, e yo menm yo fè kwè ke se ap se pandan gouvèneman sa a li menm ki pa pran responsablite li ki lakoz tout jan de pwoblèm sa yo anndan peyi Dayiti. E pwoblèm sa yo ki lakoz tou plizyè moun deja pèdi lavi yo nan zòn sila. Nou pral pèmèt ou swiv kòman sa te ye. Nou konnen nou siyen plizyè pak de pè deja. Dèlma 2, Solino, Gran Belè, Koridò Basya, Fò Nasyonal, Lasalin, Sen Maten. Pak de pè sa yo nou te siyen yo avèk òganizasyon nou genyen nan zòn nan ki te Vivario, Concern, epi KDSM ki t ap eseye rasanble nou anndan kominote yo. Parapò avèk 2006, aprè 2004, nou siyen 2 pak de pè. Lè n fin siyen yo, tout lidè kominotè nèt nan kominote sa yo, yo aksepte pou yo ede travay ansanm pou tout zòn sa yo gen lapè, pou tout moun viv alèz. M konn fin manje lakay mwen la nan Kafou 3, epi m al bwè ji Solino. M konn fin manje anba pye bwa bò Pèpetyèl, m al bwè ji koridò Basya. A vle di kote k gen pi bon ji a, e la m pral bwè l, kote k gen pi bon manje a, e la m pral manje l. Parapò avèk sitiyasyon sa k prezante la, mwen menm gen kèk konsèy m ka pote antanke atis, tout moun konnen m deja nan tout Gran Bèlè. Lasalin, Solino, Koridò Basya, Fò Nasyonal, tout Sen Maten an, Dèlma 2, tout nèg konnen m nèt Dèlma 4, Dèlma 6. E nèg Dèlma 2 m ye. Konsèy m te ka pote, se tout moun ki ap viv nan kominote Gran Bèlè ki pou eseye ramne konsyans yo. Pou yo pale avèk tout moun bò lakay yo, tout moun ki nan anviwònman kote yo ye, pou yo eseye pale avèk zanmi yo, pou zanmi yo fè yon sispann, pou nou alèz jan n te alèz parapò a ti istwa sa m sot esplike la talè a la, pou n reyalèz ankò, paske n pa ka viv bagay sa ankò. Mwen m anvi wè zanmi m yo, zanmi m yo anvi wè m tou. E pa sèl mwen menm, tout moun nèt. Ki gen zanmi yo tout kote yo a, yo ta renmen alèz. Fòk bagay sa fini mezanmi. Menm si m konnen, menm si m konnen, wi, kèlkeswa lit politik li ye a, kèlkeswa mouvman politik li ye a, li gon jan pou l jere. Men nou menm nou pa ka vann tèt nou pou sa. Nou pa ka vann kominote nou pou sa. Nou pa ka vann lakay nou pou sa mezanmi. Ann eseye ramne konsyans tout zanmi nou yo. Tout moun ki anndan gran Belè. Paske nèg Belè nou tout ye. Nèg Dèlma 2 nèg Belè l ye wi. Nèg Fò Nasyonal nèg Belè l ye. Nèg Lasalin nèg Belè l ye. Paske gran Belè a ansanm li ye. Li anpil. Tout moun nèt eseye fè sansibilizasyon an. Tèlman antre fon nan bagay konsa paske ou konnen nenpòt jan l ye, w ap toujou jwenn moun ki renmen sa k pa bon. Moun nan renmen vyolans. Nou menm nou la pou n preche non a la vyolans, nou la pou n fè lapè. E sa k fè nou p ap tèlman ankouraje moun k ap bay lajan, bay bal, bay fè yon seri de bagay pou fè dezòd nan kominote nou an nou menm. Viv lontan e konsa pou n kontinye viv wi mesye. Men si n pa gen jaden la, pa gen bannann la, pa gen patat la mesye. Nenpòt jan l ye, yon nèg gen dwa grangou la, e l moute l al manje kay yon zanmi, l manje. M konn grangou la pafwa, e Solino m moute, m gon bòy, bò Chaba level la. Ou sing mo la wi. Wi, madan Andre banm 4 bòy, bò Chaba level la, madan Andre. Wi, 4 bòy, ou sing mo la m manje wi. Pa genyen l la non. Wi pa genyen l la non. Kote genyen l lan? Te ka genyen l, men, pa rapò avèk kout bal sa yo k ap tire la, gen moun ki pral chita vin kwit bòy la ba moun manje. Pa gen bagay sa la non mesye. Kote yon nèg gen kòb la, pa gen, mwen m pa gen yon goud. M gen dwa kanpe, yon moun gen dwa wè m konsa chemizèt mwen byen blan sou mwen, l panse e kòb atis genyen. Atis, sa k gen la menm, ban m yon bagay non, m pi mal ke moun nan menm. Pour ne rien rater, abonnez-vous sur la page YouTube de Oli Plus Média.